Bonjou bonswa tout moun, nan videyo jodi a m pote pou nou kèlke enfòmasyon e kèlke prekosyon tou pou fi ki gen bouboun sèch. Pafwa ou konn tande mo sa ou pa konn kisa l vle di, oubyen ou menm fi tou ou nan sitiyasyon sa ke ou pa konnen kisa pou fè e ou pa konn sa sa ye tou. Pafwa ou konn panse se move nati ou genyen, ebyen jodi an nou pote videyo a pou ou, m panse k ap trè itil. Deja si w renmen ide a pa ezite like videyo a e abòne a chanèl la pou pa rate pwochèn videyo nou yo. N ap pran yon kout poz, n ap tounen talè. Nou retounen aprè poz la e jan nou te gentan anonse li deja nan entwodiksyon videyo a, nan videyo jodi a m pote pou nou kèlke enfòmasyon konsènan fi ki gen bouboun sèch. Oubyen ou menm tou ki konn tande mo sa men ou pa konn kisa l vle di, oubyen ou menm fi tou ki toujou nan sitiyasyon sa men ou pa konn kòman pou sot ladan l, ou pa konn kisa pou fè pou kite sitiyasyon sa. Pafwa konn ap ba tèt ou pwoblèm, w ap poze tèt ou kesyon èske se vye nati ou genyen ki koz sa ap rive men se pa sa vrèman, paske fenomèn sa li touche 25 pousan fi ki poko rive nan laj karantèn. Konsa tou, li touche 50 pousan fi ki gentan rive nan laj karantèn. Li touche 40 pousan fi ki ansent oubyen ki nouris. Kisa fenomèn sa ye an jeneral? Nou konnen vajen fi a, li toujou dwe frèt e glise. Se yon obligasyon lè w foure dwèt ou nan vajen w pou w santi l glise. Dayè se sa k fè ou santi w dous nan moman w ap fè rapò seksyèl. Men pafwa gen kèk rezon ki konn koz vajen fi a vin sèk. Bouch bouboun fi a konn fèmen anpil, li konn sere, sitou nan moman penetrasyon an. E sa konn bay gwo doulè, konn bay gwo pwoblèm paske fi an vin sere, bouboun li sèch, likid ki pou librifye bouboun li an vin kòmanse disparèt. Men kèk abitid ki ka koz vajen fi a sèch. Strès. Strès se youn nan pi gwo pwoblèm ki te ka egziste nan mond lan. Strès ba w divès maladi, strès ogmante tansyon, li ogmante sik ou, strès la vrèman pa bon. E strès la se youn nan pi gwo pwoblèm ki koz fi a vin gen bouboun sèch. Gen tabak, kleren, medam yo pa ta sipoze konsome bagay sa anpil. Paske lè w konsome l anpil, li vin fè bouboun ou enpe sèch. Lè w lave bouboun ou twò dri. Gen anpil moun ki pran plezi nan lave bouboun yo 3, 4, 5 fwa pa jou. Ebyen, selon lamedsin, sa rekòmande pou lave bouboun ou 2 ou 3 fwa pa jou. Sa pral depan jan e ke ou fonksyone pandan jounen an e si w pipi anpil, ou ka lave l alarigè 3 fwa pa jou. Men, ou pa sipoze depase 3 fwa pa jou pou lave l. Paske depi w fè sa, w ap kraze flò vajinal la. Lè w fè jounen ak yon rad ki sere, sa pwovoke pafwa ke ou vin pèdi likid ki nan bouboun ou an paske ou sere anpil, kò w vin sere, sa vin pèmèt ou ba w pwoblèm. Epitou, medam ki pran plezi nan dòmi avèk kolan yo tou, se tèt nou n ap fè mal paske sa ka koz bouboun nou vin sèch e ba nou gwo pwoblèm. Epi lè w gen yon enfeksyon nan zòn aparèy jenital ou, sa vle di lè w gen yon enfeksyon nan bouboun ou, sa ka koz vajen w vin sere. E gen anpil moun tou ki gen tandans a pè, yo gen tandans a strese nan moman yo pral antre nan rapò seksyèl. Pa bliye m te di nou talè a, strès la koz bouboun ou vin sèch. Paske lè w strese, li enpeche ti likid ki pou librifye bouboun ou an, pou penetrasyon an fèt pi byen an, sa vin ba l pi gwo pwoblèm, se ke ou vin pèdi ti likid sa, li pa ka desann paske nan moman an, ou strese. Ki sentom fenomèn sa? Vajen an sèch, ti mak parèt sou li, li fennen, li ka grate w pafwa. Li ka grate w pafwa, li ba w ti mak ki parèt sou li, epi li sèch, li konn anfle. Ou vin pa gen sekirite fas a enfeksyon. Ou vin yon moun kounye a ki kapab pran enfeksyon a nenpòt ki lè. Sa vle di nenpòt ki moman, enfeksyon an ka vini, ou pa gen okenn aparèy nan bouboun ou ki kapab goumen kont enfeksyon. Depi enfeksyon an vini, imedyatman li parèt, li tou fèt. Paske likid ki pou librifye l la, li pa la. Epi tou, libido ka diminye. Li vin fè w pa anvi. Li vin fè w pa gen anvi souvan. Paske se likid la ki fè w dous lè w ap fè sèks, men yon fwa ou pa gen likid la lè w ap fè sèks, li vin yon ti jan konplike pou ou, li vin yon ti jan ba w pwoblèm, kounye a ou va vin pa gen twòp sansasyon lè w ap fè sèks, e l ap ba w anpil doulè tou lè w ap fè sèks. Ebyen, men kèlke tretman ou ka fè pou sa. Ebyen, gen kèk tretman nou ka fè. Men premyèman, nou dwe chache sous pwoblèm nan e kanpe l. Nou dwe chache kote pwoblèm nan ye, kote sa ye ki fè bouboun ou vin sèch la, èske se strès, èske se lave ou lave l twò souvan oubyen nan youn nan sa m sot di talè yo, èske se yo menm ou fè ki konn koz sa rive. Ebyen gen kèk pwodui natirèl ki ka ede w jere imidite a. Sa vle di ki ka ede w jere likid ou dwe bay lè w ap fè sèks la. Tankou lwil kokoye oubyen lalwa. Ou ka pase lwil kokoye a nan tout anndan bouboun ou. Sa vle di ou ka pase l tout anndan bouboun ou ansanm avèk dwèt ou. E ou dwe konnen tou, manke fè sèks ka fè w sa tou. Lè w fè anpil tan ou pa fè sèks, sa ka vin koz bouboun ou vin on ti jan sere e ou pa bay likid pou bay la, e vin fè bouboun ou vin sèch. Ebyen, lwil kokoye a se yon anti-bakteryèn, ebyen li ede w jere sa epi li ede w konbat kont enfeksyon vajinal tou. Ebyen, depi fi a kòmanse rive nan laj 40, 50 an, li gen anpil chans pou l gen fenomèn sa. Lopital la ka ba w yon ti ovil pou fouye nan vajen w epi nan moman w ap fè sèks la, l ap idrate vajen an epi l ap ede penetrasyon an fèt pi byen e l ap evite mwens pwoblèm tou e l ap evite mwens soufrans bò kote w. Ebyen se videyo sa nou te pote pou ou, deja ou menm ki te renmen travay n ap fè a, pa ezite like videyo a, pa ezite pataje l pou bay plis moun enfòmasyon e pou pa rate pwochèn videyo nou yo. N ap kwaze ankò nan lòt videyo, babay a la pwochèn.